Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan ribrik pa nou an ki se Partons à la découverte. Jodi a nan ribrik lan, n ap prezante n yon jwè ke n konnen deja, men gen anpil ti detay ke n pa t konnen de li. Jwè an se Duckens Nazon, lentènasyonal ayisyen, komineman aple Le Duc ou ankò le chouchou du public haïtien. Ale se pati. Ne de paran ayisyen, Duckens Nazon ta pral wè jou se te yon 7 avril 1994 nan yon banlye fransè ki rele Châtenay-Malabry. Jwè an ki gen 28 an nan moman ke n ap pale la, ki mezire 1 mèt 81. E jwè an ki se yon atakan, li se yon pye dwa e ki genyen doub nasyonalite fransè e ayisyen. N ap raple Duckens Nazon e ki se yon mizilman zanmi spòtif. Ann al wè kòman pakou l te debite. Men pakou Junior jwè foutbòl lan te debite, se ta pral nan ane 2011, 2011, 2012 Vannes OC, 2011, 2012, 2013 FC Lorient. Pakou pwofesyonèl li ta pral debite nan ane 2013, 2013, 2014 US Roy Noyon, 16 match pou 0 bi make, 2014, 2015 Olympique Saint-Quentin, lè sa li te jwe anndan ekip Quentin an, li te make 11 gòl pou 13 match ke li menm li te jwe. 2015, 2016, Stade Lavallois, 19 match pou 6 gòl ke li te make. 2016, 2017, Kerala Blasters, li te jwe 13 match, li te make 2 gòl. Kerala Blasters se yon klèb nan peyi End. 2017, 2018, Wolverhampton nan peyi Angletè, lè sa li pa jwe yon grenn match sou koulè ekip sa, sètadi 0 match. E 2017, toujou an Angletè, li te jwe anndan ekip Coventry City an, 24 match pou 8 gòl make. E 2018, li te jwe anndan ekip Oldham Athletic lan pou 16 match ke li menm li te jwe, li te make 6 gòl. 2018, 2021, e Nazon te jwe anndan ekip Saint-Trond W an, nan peyi Labèljik, 36 match pou 8 gòl li te make. 2019, li te jwe anndan ekip St Mirren an nan peyi Ekòs, lè sa li te jwe 12 match, li te make 2 gòl. 2021, 2022, jwè an ki te siyen anndan ekip Keveli Rennes Métropole lan, ebyen avèk ekip sa, jwè an ki ta pral make 15 gòl pou 36 match ke li menm li te jwe, se te youn nan aktè kle pou klèb sa, li menm li te rete an dezyèm divizyon nan peyi Lafrans. San nil dout, lè n ap gade karyè pwofesyonèl jwè an klèb, ebyen sezon 2021, 2022 a, san kontestasyon, se meyè sezon jwè a an klèb avèk ekip Kevili Rennes Métropole lan. N ap pale de Duckens Nazon ki, ankò yon fwa, te jwe 36 match pou yo, ki te make 15 gòl pou ekip sila. Ebyen, Duckens Nazon ki pa fè pati, ebyen, klèb Keveli ankò, ki debake sezon sa anndan ekip CSKA Sofia. Anpil moun ka di tèt yo, poukisa Nazon kite chanpyona fransè an, l al nan peyi la Bulgari, tou sa, e fòk nou di n, ebyen, CSKA Sofia, e se pa yon ti klèb piti, se youn nan pi gwo klèb nan peyi la Bulgari, e Nazon tou k ap gen chans pou l al jwe youn nan konpetisyon ewopeyèn yo. E klèb la ki nan tou preliminè Conference League lan, si toutfwa l ta e pase, n ap gen chans pou nou jwenn wè Nazon e sezon k ap vini la an Ewòp, ki se yon bòn afè pou Nazon. Ann al wè rapidman, ebyen, an seleksyon, kòman sa te, kòman sa ye pou Nazon. 2013, li te jwe pou seleksyon U20 e peyi Dayiti an. Lè sa, li te make e 2, li te jwe 2 match, li pa t make gòl. Men 2014, sa pral debite nan seleksyon senior an. Se lè sa, ebyen, li make 40, li make 25 gòl pou 47 match ke li menm li jwe sou koulè seleksyon ayisyèn foutbòl lan, zanmi spòtif. Se te videyo sa ke n te pote pou nou maten an konsènan Duckens Nazon. Lè w fin gade videyo an, ebyen, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube M Cyril Haiti an, aktive klòch de notifikasyon an pou pa janm pèdi okenn videyo, zanmi spòtif, e pa bliye pataje, pataje l tout kote, ede m fè travay la. Mèsi anpil.